medam e mesye, ou pral konprann peyi Dayiti pran nan konplo. Ti makak pran bal, li grav, li pat gentan mouri. Ou pral konn kay ki boujwa l al kache. Pou yon boujwa salòp, santi, kòwonpi, pa pè l pa krent, pou al kache ti makak lakay ou. Pandansetan ou konnen lapolis ap bouske nan tout lopital nan Pòtoprens pou y ap chèche kote yo jwenn ti makak. Epoutan, se yon kay boujwa ti makak kache. Gade ti chèz ba w medam e mesye, ou pral konn tout detay zanmi entèwot. Lapolis ap kontinye avèk operasyon an anlè Laboul 12 Tomasen. Medam e mesye sa ki pi di an, lapolis ap fouke madanm ti makak fè konnen ke ti makak pa mouri. Li pran bal la, li pa mouri, men l pap ka di lakay kiyès li ye. E medam e mesye, gade ti chèz ba w, nou pral konnen kòman lapolis fè pou l fè madanm ti makak depale. Zanmi entènot, se premyè operasyon lapolis pran san l pran tan l, li mennen konsa. Se premyè operasyon lapolis reyisi a 100 pou 100. Zanmi entènot, towo a pa mouri, men li pran bal, li blese grav, li kache kay yon boujwa. Rale ti chèz ba w medam e mesye. Abone a chanèl sa, pataje videyo sa. Moun ki nan gwoup nou yo, moun sa yo kontan. Yo kontan e nou salye yo tout. Tout moun ki nan gwoup Nouvèl Pam TV yo, nou salye yo. Avan videyo sa fini, ou menm ki fèk jwenn nou, n ap mande w abone ansanm avèk nou e n ap kite yon nimewo pou kapab rantre nan gwoup Nouvèl Pam TV. Paske gen de imaj nou pa ka pataje la avèk ou, men n ap pataje l sou gwoup WhatsApp la, medam e mesye. Nan fen videyo a, n ap kite nimewo a, ou menm ki potko fè pati gwoup sa. Zanmi entènot, se bon pye minis jistis lan ki sove jodi a la. Lè nou pale de minis jistis, nou pale de dam nan, minis pa enterim nan. Se bon pye l ki sove l, yon ta de militan debake devan kay, devan ministè lajistis, avèk manchèt nan men medam e mesye, se bon pye ki fè yo pa koupe tèt minis jistis lan, zanmi entènot. Avan menm ke m al fè nou konnen egzakteman dosye ti makak la kòman l ye, lakay kiyès li ye lè l fin pran bal la e kòman l fè pran bal la, ann al gade, ann al tande kòman militan yo te devore, debode. Militan sa yo mande raje devan ministè lajistis paske yo te vini pou yo te koupe tèt minis jistis lan, zanmi entènot. Tout pèp la, se file manchèt nou, mete manchèt nou bò bouda nou, bò senti nou, pou nou mennen pitit nou lekòl. Paske jodi a, manman krèy sa ki la, pa itil anyen nan peyi a. Manman krèy sa di nou tout, tout zam legal. Atake milis yo! Atake yo! Apre 2 zan echèk, fòk Ariel pran kòd. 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 Sitiyasyon te dejenere devan ministè lajistis jodi a, medam e mesye, pandan minis jistis la t ap soti nan biwo l, gen youn nan militan yo ki fon kout manchèt dèyè l, zanmi entènot. Se bon pye l ki sove l. Sekirite ki te ansanm avèk yo kouri dèyè militan pou y al bat li. Tout lòt militan fè gwoup sou sekirite yo. Sa w tande a la, anpil sekirite pran kou. Pandan sekirite yo ap goumen pou minis jistis lan, chofè minis lan pran minis lan epi pete kouri ansanm avèk li. Deblozay pete devan ministè la. Medam e mesye, manifestan yo te vrèman an demo, yo te mobilize e yo te tou lanse yon mesaj piman bouk bay Ariel Henry aprè 2 zan li fin fè sou pouvwa a, fòk Ariel Henry pran kòd, fò l al penitansye nasyonal. Medam e mesye, abòne mezanmi, abòne, se pi gwo bagay nou ka fè pou mwen, abòne, like, kite yon kòmantè. Se la m pral pwouve nou se mwen k mèt enfòmasyon nan peyi isit. Anpil moun sou gwoup WhatsApp la kontan e n ap kontinye fè kè yo kontan medam e mesye. Ann al gon ide de sa de kòman operasyon ap fèt aktyèlman la. M ap pale ansanm avèk nou la. SWAT yo mobilize anlè a nan Tomasen medam e mesye. Wi, se konfime, Ti Makak touche, medam, mesye, daprè tout dènye eleman enfòmasyon ke nou rive jwenn la, Ti Makak touche anba bal lapolis, medam, mesye. Nou pral eksplike nou an fil an egwi kisa bagay la ye, men nou poko ka di w èske sante l stab pou kounya oubyen tou èske kòmsi sante l pa fin twò oke, paske Ti Makak daprè enfòmasyon ta pran bal la move kote, men nou pral eksplike w kijan e kòman ajan swat yo rive pran Ti Makak nan zatrap sa, medam, mesye. Plis pase yon dizèn sòlda gentan tonbe, operasyon pa kanpe l ap kontinye, kote ke ajan swat yo ap pwogrese nan Tomasen, medam, mesye. Objektif yo la, se ta pou kraze baz Ti Makak, medam, mesye. Men daprè tout dènye eleman enfòmasyon ke nou rive jwenn la, se konfime Ti Makak touche. Misye touche, bon touche a. E sa fè n ap mande yon pakèt lopital la pou yo vrèman veyatif an ka ou nou ta sispèk yon figi ki pa sa, depi se pa bal li ye, li pa ka idantifye l kòm polisye, sipoze gen bakòp, nou sipoze fè apèl pou bakòp rive sou plas. Men kiyès bann, m pral ban nou enfòmasyon paske ajan swat yo fè yon bèl kou la, m pral eksplike nou kijan ke yo fè pran Ti Makak nan zatrap. Rete la, prèt chèz ba n pral ba nou enfòmasyon. Bon, n kapab di majorite lekòl ta dwe fèmen jodi a la menm, sitou pou lekòl kongreganis yo, yo ta dwe fèmen pòt yo, paske daprè enfòmasyon ke nou rive jwenn la, plizyè baz gang nan kapital la gen objektif nan jou k ap vin la yo pou yo atake gwo lekòl yo, paske selon yo menm, se la pitit senatè ki pa voye pitit yo al etidye aletranje, se nan lekòl sa yo ke yo ye, se la pitit depite, se la pitit de seri de gwo boujwa ye nan peyi a, medam mesye. Nan moman la nèg yo gen pwojè la pou yo atake de seri de gwo lekòl. Bon, finalman nou wè ke peyi a fini vre. Menm lekòl la nèg yo gen plan. Men maten an la nèg yo kidnape yon elèv avèk tout paran l devan lekòl men lali a. Pran ti chans ba n paske gen enfòmasyon ke w ta dwe konnen. Paske peyi Dayiti vrèman an danje nan moman menm ke w ap tande m la. Jwèt la gate Ayiti. Tande byen, n ap kòmanse avèk enfòmasyon Ti Makak la. Ti Makak pran bal, Ti Makak tonbe, se yon nouvèl ki t ap fè la une. Enben nou menm sa ke nou fè, nou voye dwòn nou anlè. Nou kontakte plizyè zonbi la. Plizyè zonbi ke nou kontakte k atè a, daprè enfòmasyon ke nou rive jwenn, wi se konfime, Ti Makak pran bal. Tande byen wi. E chinwa yo ankò, chinwa Mòvann yo, yo fè Mòvann konnen wi se konfime Ti Makak pran bal. Menm Theriel Thelus di ta sanble Ti Makak pran bal. Sa vle di ke gen yon pwobabilite la pou Ti Makak an reyalite ta touche. Men tande byen, kijan e kòman ke sòlda Ti Makak yo a tout Ti Makak fè pran nan zatrap sa. Blende lapolis la nan yon premye tan, sa nèg yo fè, sa son yon bèl taktik li ye. Nèg yo moute anlè a. Yo moute. Yo pete bal, yo pete, yon grenn wi k moute. Nèg yo gentan kadriye espas la. Yo pete bal, yo pete bal a nèg yo, epi blende a fè kòmsi l ap kouri. Pandan blende a fè kòmsi l ap kouri, nèg yo al swiv blende a. Tande! Nèg yo ale pou y al swiv blende a. Pandan yo pral swiv blende a kòmkwa pou yo ta met bagay sou wout, pou yo ta dis, pou yo ta dat, enben se la nèg yo al pran bwa kale a. Polisye ki te gentan anbaraje, polisye ki te deja nan blende, nèg yo kache blende a, t ap tann nèg yo. Paske sa blende ki moute a al fè? Blende ki moute a al rale nèg yo. Pa konn si nou wè sa m di nou an non, l ap pete bal, l ap rale nèg yo. Enben, Ti Makak tou, depi lapolis vin atake, Ti Makak souvan met pye l atè. Wi, misye pa yon nèg ki fin twò lach non. Misye toujou met pye l atè pou l goumen. Enben, genlè nan sou blende a, epi sòlda Ti Makak yo al pran nan zatrap sa. E sa k fè gen yon videyo nou wè k ap fè la une sou entènèt la, sòlda Ti Makak y ap voye anndan blende a. Sa k fè ke mwen pa poste l, se paske y ap bloke kont mwen. Enben, nan moman ke zatrap sa, gen sòlda k blese, gen sòlda k tonbe tou. Videyo ke nou t ap gade a. Pami sòlda ki pran bal sa yo, e nèg yo e bon dyab yo ki fè ke tout nèg pa mouri. E Ti Makak, il semblerait ke ta touche tou, pami nèg sa yo, medam, mesye, e li ta touche move kote, paske Ti Makak se yon nèg ki djòlè anpil. M panse ke li t ap gentan pale, misye t ap gentan pale. Sa se youn nan bagay ke m konnen. Depi misye fin fè yon aksyon, li toujou pale. Sitou si lapolis vin atake pou li, lè lapolis vin fè makak, bagay, bagay, li toujou pale. Men a mon grand étonnement, m wè misye pa pale, lè m t ap bouske, finalman nou rive jwenn ke Ti Makak pran bal, sa se konfime. E mezi lopital nan peyi a la dwe sou eta dalèt, an ka ou on ka se bal li ta ye, pou yo ta gentan fè apèl a lapolis, pou yo ta mande nèg la ki kote e ki bò li te pran bal sa, e pou y al verifye an reyalite si se sa, oubyen swa l Ti Makak oubyen yon sòlda Ti Makak, paske anpil nan nou an reyalite pa konn vrè vizaj Ti Makak. Nan moman an la, nou kapab di, si Ti Makak an vi, bon, siman gen gran chans pou l an vi, paske li pran bal la, daprè enfòmasyon, li ta an vi toujou. E konnen ke y ap kreye tou lè mwayen la pou yo ta transpòte l lopital an ijans, paske depi nèg la pran bal, tout tan bal la ap fè tan anndan l, se tout tan l ap kontamine. Enben, nan moman an la, sitiyasyon an vrèman konplike. nan Tomasen pou Ti Makak, medam mesye. Jan n ap retounen di l ankò, Ti Makak al pran nan gètapan, menm jan li te, nèg li yo te pran polis yo nan gètapan. Blende a moute, blende al kreye yon divèsyon, blende a pete bal. Kounye a, lè blende a pete bal, pou polis yo kreye yon mwayen pou yo fè misye panse ke se bal yo k fini. Blende a ap tounen a tout vitès, bon, non, non, non. Epi nèg yo menm, sa nèg yo fè, nèg yo pran a pye, y ale pou y al bare blende a, pete bal, pete bal, pete bal. Epi se la nèg yo al pran nan bwa kale a. Te gen 2 blende k t ap tann nèg yo plis polisye ki t anba baraj la soti. A gen nèg ki pa gentan kouri fè bak. Nèg yo, lapolis sapata nèg yo anba kout bal. Pami blese yo, enfòmasyon ta fè kwè ke Ti Makak ta pami bandi ki ta blese nan gètapan sa ke lapolis te prepare pou Ti Makak la. Sou ki chanèl wap jwenn enfòmasyon sa yo aprè Nouvèl Pam TV? Lè nou met pye nou atè, nou met dwòn nou anlè, se paske nou konnen abòne nou yo ap tann enfòmasyon. Medam e mesye, m pap ka bay non boujwa sa la. Paske lapolis ki fouke ti fanm ki t avèk ti makak la, bon nou pa konn si se madanm li, si se mennaj li, lapolis poko pataje enfòmasyon non boujwa avè nou. Men, medam e mesye, ti makak kache kay yon boujwa Petyonvil. Men si w ap gade sou minyati la, medam e mesye,